Anpil moun sezi paske yo tande e yo li e yo wè ke Pierre Espérance al pote plent pou komisè Muscadin. Nou sezi, nou sezi. Depi nou wè li gen yon moun ki vini avèk yon ajanda pou yo ka ede Ayiti, nou gen yon pwoblèm ak sa. Nan jenerasyon sa a, li p ap mache konsa. Jenerasyon sa ap kanpe pou fè fas avèk koripsyon epi tou n ap mande transparansi. Depi lontan, nou gen volonte pou nou ede Ayiti. Kisa nou fè? Nou vann Ayiti. Nou fè Ayiti anpil enjistis. Anpil moun ap pase mizè. Li lè pou genyen dokiman ofisyèl avèk responsibility. Mwen espere pou pèp ayisyen ka ini ansanm pou nou ka mande tout enfòmasyon ke nou bezwen de Pierre Espérance e pou ki rezon l ap fè sa. Ki motif ou? Kisa w gen a pèdi? M pral di nou sa ki diferan avè jenerasyon lontan yo avè jenerasyon kounye a la. Anpil nan nou k ap viv nan dyaspora a, nou se pwofesyonèl. Anpil nan nou se avoka, anpil nan nou se pwofesè, anpil nan nou se enfimyè, anpil nan nou se medical doctors, ok? Anpil nan nou travay pou gouvènman isit lan, so nou konnen jan bagay yo ye. So, sa nou te ka fè lontan an, tankou kesyone kèk bagay, anpil nan nou pa ka li, anpil nan nou pa ka konprann anglè, bagay sa p ap fèt ankò. Kounye a la, menm jan ou file report, nou pral reyini pou nou wè sa report lan di, epi tou avoka Asosyasyon Ayiti yo ap kesyone w tou. Epi that's it. Menm jan ou ka ekri, nou ka ekri tou. Enough is enough. Li lè e li tan pou Ayiti ka avanse. Nou dwe rete ini pou nou chèche jistis. Nou dwe rete ini pou nou chèche transparansi. E li lè e li tan pou nou rete ini pou nou chèche sekirite pou pèp ayisyen an.